Dosye Klass avèk Richie e Pipo, fòk mwen di nou ke mwen menm sa m konprann la a, apati de enfòmasyon ke nou eseye brase ansanm, pataje ansanm la, m konprann ke le problème est beaucoup plus sérieux que ça. Ok? E m ap remonte nan fòmasyon Klass la menm, Klass la menm. Mwen menm Louko Désir, mwen te temwen, Louko Désir, mwen te temwen nan premye albòm Klass. Te gen 4 moun nan studio a. Premye albòm nan, premye albòm Klass, te gen 4 moun nan studio a. Lè Pipo pral mete vwa sou albòm nan. Se te Pipo, se te Richie, avèk enjenyè ki se mèt studio a, se te yon studio italyen, yon bagay blan, gran bagay. W ap wè albòm, premye albòm Klass la sonnen byen. Se te nou 4 la. M kwè ke m gen yon foto sou sa ki sou tout rezo sosyo. Se te Pipo, Richie, mèt studio a avèk Louko Désir. E mwen menm, Pipo mete vwa l sou albòm nan e se mizik Richie. E mizik yo, se de mizik ke Richie chante deja nan, kòman di, nan nan scratch yo. Se misye ki fè yo. Epi Pipo tande yo, Pipo chante egzakteman jan Richie chante nan scratch yo. Ok? E si w al gade albòm Klass yo, depi nan premye a jiska kounye a, w ap wè ke tout pwodiksyon an se Richie. Petèt ou ka gen yon grenn mizik, de mizik, m pa kwè Pipo pou mizik sou dènye albòm nan. Youn oubyen de mizik, men tout pwodiksyon Klass la se Pipo. E m dakò avèk Jude ki di, jodi an, pwoblèm sa se yon pwoblèm lajan li ye, se yon pwoblèm enterè li ye, se yon pwoblèm lajan. Paske jodi a, madam, mesye, mizik la li pa menm jan avèk lontan. Sa vle di ke sou albòm Klass yo depi nan premye a jiska kounye a, pwopriyetè yo se Richie. Donk, Pipo pa gen lajan ladan yo. Paske se li menm ki otè, konpozitè, aranjè, e se li menm ki anrejistre mizik yo. Lè m di nan SACEM oubyen nan IBM oubyen nenpòt ki kote. Donk se Richie k ap fè kòb la. E mesye nan mizik jodi a, sa yon atis ap soufri de li anpil. Mwen menm, m kòmanse konprann ke gen pwoblèm, m potko konprann ke ta pral gen pwoblèm. Se lè m wè ke Pipo, sa gen petèt 1 an, m ap swiv Pipo, 6 oubyen 7 mwa konsa. Pipo vin gen pwòp paj pa l sou YouTube. Li gen pwòp paj pa l sou Facebook. Misye ap fè vlog. Apa n ap jwenn verite a la? Ah wi, byen si. Misye ap fè vlog, misye ap fè tout kalite, se di misye ap vann tèt li. Sa vle di ke depi la, m di, e, il y a quelque chose. Sepandan. Sa e pa l sou Klass la non, yo sou paj pa l. Wi, wi. M konprann. Li di, w ap wè Pipo. L ap aranje l. L ap mache avèk kamera. Wi, li chanèl pa l, li chanèl pa l. Li mache avèk kamera, li chanèl pa l. Chanèl la pa Klass. Non, chanèl pa l. Se Pipo, se Pipo. Donk misye gen paj li sou YouTube, sou Instagram, sou Facebook, w ap wè se misye pèsonèlman k ap fè afè l. Donk sa vle di ke si w wè Pipo rive la, sa vle di ke gon malèz kèlke pa. Madam, mesye, pwoblèm sa a, kòm mwen di n, li pli serye ke sa n panse a. E m ap di w sa jodi a. Mwen menm, se granmoun mwen ye, mwen fè mizik la, m konn mizik la. Ou wè pwoblèm sa a, li ka mennen a yon cassure, yon divizyon antre Pipo avèk Richie. Ki ka menm mennen, m pa ka di Klass pral kraze, paske Pipo se yon chantè anndan Klass la, Richie se yon sipèsta maker, li fè sipèsta. Li ka twouve yon lòt chantè kòmsi ki kanpe devan djaz la san Pipo, men pwoblèm sa li ka mennen a sa. Paske m a di nou yon bagay, lè yon atis fè yon albòm solo, e m dakò ni a Max, ni a Billy, ni a Jude, nan tout istwa mizik ayisyèn nan, depi w wè atis la kòmanse ap fè albòm solo, sa vle di ke gon enkonfòtabilite kèlke pa. Nan djaz la klè, pa gen manti ladan l. Ok, e la Richie pa ka anpeche l fè l paske se li menm ki atis. Ok, ou pa ka anpeche l fè l. Non. Ok. Men kounye a, poukisa Pipo tou li menm pa fè albòm sa avèk Richie? Ah men paske non, li pa fè. Malalèz la. Li se la malèz la. Paske pa bliye ke se Richie ki pwodui tout mizik Klass, se di se Klass la se pou li. Ok, m konprann. Si misye al pwodui toujou la, se Klass li pral repwodui. Kounye a l fè yon lòt biznis. Non, se tankou se yon lòt biznis li pral fè. Mentnan pwoblèm nan.